Yè m pase nan paj Queen nan. M pral moutre nou. Tande a kwè se de wi. Pa gen dèfwa moun nan ka di yon bagay li pa baw prèv. Blondedy gentan fè 500 mil dola sou TikTok. Lè li poko gen yon mwa sou TikTok lan. E se pa voye monte. Gade yon Blonde light! Anmwey! Zanmi m yo kòman nou ye? Nou konnen ke nap swiv zen Blondedy byen blan de prè pou nou ka pote l ba ou lakay ou. Ebyen zanmi m, dènye nouvèl ki fenk tonbe la, ta sanble ke Tati Mendel gentan chanje kan. Map raple nou ke sa poko gen 3 jou, Tati Mendel tap pwomote byen blan e l te menm deklare ke se byen blan ki gen pi bon krèm. Ebyen zanmi m, nap sezi tande jounen jodi an, Tati Mendel gentan chanje kan. A wi! Tati Mendel al jwenn Blondedy kounya, se Blondedy lap sipòte. E daprè deklarasyon Tati Mendel, ebyen se Blondedy kap mennen, se li ki gen pi bon krèm, e li deklare ke Blondedy gentan vann pou plis ke 500 mil dola vant sou TikTok. E dènye nouvèl ki pral fè w pi sezi toujou, se lè Tati Mendel deklare ke se Blondedy l te toujou renmen. Anmwe le pèp koze yo anpil nan la repiblik. Si w renmen videyo sa, abone, pataje, like li, aktive ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout videyo n ap lage, epi rete gade videyo sa jiska lafen pou ka ranmase zen an nan bon jan ti mamit. Wi se pou tout moun vide lio sou semèn sa la e semèn lion li ye cheri se nou kap mennen machann krèm yo sou tiktok la la kap mennen se nou Djoulie light tout moun nèt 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 ou konprann Miss sauvage tout moun nèt se pou yo vide lion sou Mendel paske semèn sa e semèn nou deside pou nou bay lion ou resevwa 2 lion la nan blonde light chak paj blonde light yo voye yon lion pa kriye Mendel suez yo suez yo cheri suez yo Mendel. Mèsi. Suye yo cheri suye suye nou pa bon isi a pa gen kriye ou konprann depi ou wè depi. Mwen siye l pap kriye ankò. Sit yon bò lòt bò inivè kap vide sou ou bon isi a pa gen koze konsa pa gen kwèdèk pa bliye tcheke Mrs Joly tcheke Loudlight tcheke Djoulie light tcheke beauté resan tcheke tout lòt medam Djoulie lage kòl nan krèm nan tou? Oh Djoulie light la cheri nou tout la tout machann krèm yo la pa bliye vanyan chalè al pran piman paw la meyè tabasco ayisyen k sou rezo a gade sipòte youn lòt se nou li ye se staff la li ye epi Mendel ouvè bòbòt ou m pa konnen bòbòt ou te mèt won li te mèt te kare li te mèt te triyang kèlkeswa fòm bòbòt ou fèt la griyen bòbòt ou pou pran lion semèn. Yè m pase nan paj Queen nan. M pral moutre nou. Tande a kwè se de wi. Pa gen dèfwa moun nan ka di yon bagay li pa baw prèv. Blondedy poko gen yon mwa sou TikTok. Blondedy gentan prèske vann pou 10 mil òdè. Si yon moun achte pou 50 dola nan men Blondedy pou pi piti. Jewografi m pa bon, banm pran kalkilatris mwen. 10 mil òdè. 1, 2, nou wè 10 mil. Miltipliye pa 50 dola pou pi piti. Blondedy gentan fè 500 mil dola sou TikTok. Lè li poko gen yon mwa sou TikTok lan. E se pa voye monte, m pral sou TikTok li a kounya la Blonde Light. Wap wè l gen 8890 sold. Ok? So si nap fè bon jeyografi a, m pral fè l pou nou kounya la nan kalkilatris la, 8890. M pap fè l a 10000 paske l poko rive 10000, men l prèske rive 10000. 8890 miltipliye pa 50 dola, si l ta vann yon bagay 50 dola, pou pi piti si yon moun achte pou 50 dola nan website, nan TikTok shop la, li fè 444 mil dola. Prèske half million. TikTok la gen kòb sou li. Blondedy poko gon mwa nan. Sa se ti paj 44 K mwen ma bestie te kanpe avèl lè nou tap di moun yo follow follow a wi. Ahahahahahah Gade yon Blonde light! Anmwey! Se lajan wi kap depanse la. Mendel li menm nan li pa menm tann top, li pa menm tann top 5000 dola menm yo yo gentan pranl pou 500 dola avèk on lion wi. Tout sa w wè Mendel ap fè la, li di vin bay lion an live poul ka gen plis moun ki voye lion epi tou bay 500 dola. 500 dola wi yo peye Mendel. E pou 500 dola wi. Mwen menm yo relem tou wi. E mwen k di non. Banm tou di, ou wè m antre dwat nan sijè a. Ou konn poukisa m pa asepte Lion Blondedy? Alò se pa Blondedy an pèsòn ki te rele m. Se staff Blondedy ki rele m. Ok? Talè a la, avan live Mendel la, yo fè nenpòt inèdtan y ap diskite. E a, e Mendel rele m touswit. Men nimewo Mendel la, m p ap bay manti. Mwen m vin a prèv. Pandan m soti nan kòl la, m pa dakò. Mendel rele m touswit, Mendel di m pa asepte kanpe pou m joure Blondedy. M p ap joure Blondedy, Mendel. M ap pale laverite, m du côté de la vérité. Ok? Mendel rele m, li kite apèl la, l di joure Blondedy. Li menm annatandan l ap fè sanblan, men mwen menm toujou kanpe jan m kanpe a joure Blondedy. Mendel live m pa ka bay manti sou Mendel. Avan Mendel monte live lan, Blondedy, e pa Blondedy ki te nan apèl la non, staff Blondedy. Gen 10 tiktokè, genyen a 3000 dola, genyen ki mande, gen 2 gwo tiktokè la ki mande 5000 dola. Paske yo di depi pwomosyon ap fèt se lajan k ap antre, yo mande 5000 dola. Epi gwoup 5 lan menm, yo di y ap pran yo avèk Lion 500 dola, 300 dola. Mwen menm, staff Blondedy rele m nan telefòn. Men nimewo a la. Ok, Mendel te nan kòl la tou. Yo ofri m 300 dola. Epi yo di y ap vin ban m on Lion live. Ok? Yo di y ap vin ban m on Lion live pou m chanje kan. Ban m di nou on ti bagay. Jounen jodi a e jan de kòripsyon sa yo ki fè Ayiti rive kote l rive a. Mwen menm, m wè gon pakèt moun ki asepte l. E pa sèl Mendel k ap vini non. Maken gentan asepte l. Yo bay Maken 500 dola nan zèl. Blondedy bay Maken 500 dola. Ok Mendel yo bay Mendel 500 dola plis on lion. Mwen menm yo tap banm 300 dola plis on lion. Paske map jwe pita yo di oh yap vin voyel nan jwèt la pou mwen m di non. Mwen refize. Ok Moun kap vin di oh m sanwont m sesi t yo. Mwen menm mwen gen karaktè. Ou wè map wè mwen menm kap viv Repiblik Dominikèn. Lion pa fèm mache. Epi ou konn poukisa m pa asepte lajan Blondedy? Paske lajan Blondedy se lajan malediksyon li ye. Ou pa ka fin monte live, ou di konsa w vin ranmase lajan pou moun ki gen kansè. Jounen jodi a kòb kansè a w ap mache bay tiktokè yo. Lajan sa pap fout fè nou byen. Lion sa yo ap fè yo ap fè vant nou anfle. Mwen menm m pap manje lajan malediksyon. Paske lè Blondedy ta pral tapote a, se paske Blondedy pa gen lajan nan moman li sou bouda. M pral ban nou tout rezon ki fè manzè sou bouda. E paske Blondedy sou bouda ki fè l te bezwen se menm kòb pèp la ankò pou voye kado. Se pat lion Blondedy pat anvi voye vre. Blondedy pa gen lajan pou l voye lion. Nan sans mwen di w li pa gen lajan pou l voye lion, bidjè l satire. 50 mil dola, 60 mil dola moun ki konn achte krèm nan men manzè yo, se nan men byen blan yo ye konnya. Ok? Se nan men byen blan yo ye. Sa vle di ke manzè vin desann nan nivo se ti grenn krèm l ap vann an detay yo. E ti grenn krèm Blondedy ap vann an detay yo, pou l peye lekòl ti sè Dipèfèk, pou l peye lekòl ti kouzin Dipèfèk, pou l bay manman Dipèfèk manje, pou l bay tonton Dipèfèk manje, e pou l bay tout fanmi l manje. Se sa k, Blondedy pa byen a manman l la. Ok? Blondedy pa byen a manman l la. Lè manman retounen nan baz, manman vin konprann se konsa bagay la ye, manman rale kò l ankò. Ok? Blondedy pa byen avèk Carole ankò. Ok pou moun kap di oh m wont m sesi m sela non lajan pap achte m mwen menm ok mwen menm m deside jodi a la m te ka wè m monte la map di byen blan betiz si m t on ti visye nou te ka wè m ak krèm blondedy a sou tèt mwen paske yo rele m yo di m yap banm 300 dola 300 dola paka fè m mache ou konn sak ka fè m mache avni m ka fè m mache bon e pandan nap pale a la ni e pa djòlè m ka rele byen blan konnya la mwen zèl byen blan 5000 dola m achte 5000 dola krèm nan men byen blan pou m bay moun ayiti an gwo an detay ni sendomeng. 5000 dola krèm mwen genyen ki sou dlo kap vini la nan men byen blan. Poum montre nou se pa ti sousou. Gon pakèt nan nou ki te fè sanblan nou renmen byen blan. Nou pat janm renmen byen blan vre. Egzanp visye k bay pou Mendel la. Mwen menm si m te byen blan, kòm byen blan pat di. Byen blan te toujou di sa. Lap voye kado, li voye kado pou popilarite. Men l pa voye kado pou piblisite. Si non se pou Mendel te, si non se pou Byen Blan te kareman rele Mendel lajistis. Depi l te gon papye, li te ka sètifye ke l te gon kontra piblisite. Bagay sa Mendel ap fè a. Gen pakèt nan nou k pa gen biznis. M wè nou pran l pou funny. It's not funny for yon moun ki gen biznis. On moun pa ka rele w, li sinye kontra avè w pa egzanp. Li ba w fè piblisite pou li. Epi demen si Dye ve ou menm ankò k fin pran kòb li a an aprè wap al krazel mete sou li non. Bagay sa America moun pran kòd pou li wi. E pa sèlman America non. Nan tout peyi wi. Yo bay moun ki yo bay antreprenè valè. Sou TikTok la la nap fè abolotcho nap fè kaka. Nou gen dwa pa pranl o serye. Men sa Mendel ap fè a la Mendel ka pèdi tout sal posede. Mendel ap pozel. On bon moun li poko jwenn. Bon mwen menm m ta bay Mendel on kòb la Mendel. M konnen wap gade m sou fo pa jap di w m live nan boudaw. M ta baw on kòb la Mendel. M fò pou signe yon kontra piblisite pou mwen. Dezòmè whatever moun kap fè biznis la. Whatever tiktokè visye. Nou kontakte pou pwomosyon pou nou fè yo ban nou papye nòmalman. Fout yo kontra. Depi yo pa respekte sa k nan kontra pou nou ka rele yo lajistis. Paske majorite nan tiktokè sa yo se visye yo ye. Pa gen anyen yo pap fè pou lajan. Men moun y ap tiye pou lajan. Mendel pa gen anyen l pap fè. Bon mwen menm Mendel m ta kontan la pou Koko Dacha LLC ta ban w kòb pou siyen yon kontra avè m, pou fè piblisite pou mwen. Demen si Dye vle pou kanpe pou rabese pwodui m nan Mendel, m ta fout ou lajistis nan bouda w. M ta fè avoka m met, avoka m ki responsab tout bagay de biznis mwen Etazini, m ta fè l fout ou e manda nan bouda w. M ta fout rele w nan kot. Kounye a m ta pral wè ou menm ki ta pral fè ti figi w pou visye. Si w gon kontra on mwa avè m pou pwomote m, w ap fin pwomote m, lè mwa fini w ap rejte kontra w pran lòt kontra. Men pandan m fin fè w siyen yon kontra avè w, ou pa ka pran yon lòt moun epi pou moutre w se grenn nan bouda. La se lalwa k ap pale. Mendel s on ti grangou. Mendel s on ti visye. Y achte Mendel la pou 500 dola avèk on lyon. Ok mwen menm m pa gen anyen k funny ladanl e menm m pa vin joure pou moun mwen vin pale pou avni m ou konnen poukisa m pa asepte lion Blondedy a banm banm ban nou bagay la byen nan bon ti mamit. Ken chante pou mwen. Happy birthday. Mezanmi blanc pral chante pou mwen. Eh toutan ma chante pou ou. Nan blanc. M chante pou ou deja. Happy birthday. Mwen pa li m te chante. Eh toutan ou fèt ou. M chante andedan m chante deyò la ankò. Ok ok. Ok on sèl kè, on sèl kè. Wi, ou pale a madanm ou, avèk ki moun m pale menm? Ou pale a madanm ou pale a, ou pale tout a tout moun, koulye a men, koulye a, ou gen, kenbe pou ou. Fèt ou pita fèt ou menm. Blan e fèt mwen, fò m te pale a madanm mwen? Kenbe pou ou. E fèt mwen, fò m te pale a madanm mwen. Kenbe pou ou. Jodi a e fèt mwen blan. Kenbe pou ou. Si jodi a e fèt mwen monchè. Kenbe pou ou. A monchè, e fèt mwen monchè. Mwen kenbe pou ou. M chante pou ou deja, sa m gen m chante pou ou la. Ok, yon sèl kè. Kenbe pou ou m chante pou ou. Happy birthday sèlman pou chante. Sa m gen m chante pou ou la. Happy birthday sèlman. Sa m gen m chante pou ou la. Yon sèl bagay la monchè. Sa m gen m chante pou ou la ankò. E gran frè m ou ye. Jis chante happy birthday. Yon sèl bagay la papa. Happy birthday sèlman. Ou a vann mwen. Ok, yon sèl kè. Ou vann mwen. Yon sèl kè a blan. Ou vann mwen. Yon sèl kè. Happy birthday. Ok, w ap kòmanse avan? W ap kòmanse avan blan? Blan èske.